fè diskisyon ansanm avèk mwen sou plas la. Li menm arive leve men sou mwen. Sa l di ap gen rezon. Eva Djouna, demwazèl sa tèlman s on demwazèl ki renmen jwe, renmen bay blag. Si w te chita sou plas sa, li te vin ap pase li wè w. Li chita kote w la, se pou demwazèl sa cheri. Rien n'était. Manmi, jan w wè m di w la, mwen chita sou plas la. Demwazèl la sot kote l sòti, jan w wè l konn ap vin anmègde m la a prezans ou an. Nèke rive sou plas la jwenn mwen, li pa mande m pawòl, manmi. Bon, baby. Ou pa ka janm pa gon linèt nan je w, bebe. Pa santi pi alèz avè l konsa? Li leve de pye l mete sou mwen. Vwala Chama ki sot kote li sòti epi li jwenn nou ansanm, li tonbe fè jalouzi sou plas la. Se jan w wè m di w la manmi, men Chama la, se pa manti m ap fè sou li. E si m manti Chama ou mèt devwale m. On amitye t près konsa James. Se met ti ji nan bouch ti bebe w ye. Te vrèman manke mwen bebe. Wi cheri. Epa Djouna, lè w wè Djouna vin la, li tèlman gen afeksyon, bon si James pat gentan prezante m ou, genlè se li m tap pran. Paske li tèlman charmant, lè l vin la se mete manje nan bouch mwen, se penyen m, li toujou ap annuiye James wi, li gendwa vin la l antre l kouche nan chanm James, yo ap jwe, kòmsi yo te nan yon bagay. Si e pou sa ou pa bezwen fache avèk mennaj ou pitit, men mennaj ou tou pou ou pran mennaj ou, anbwase mennaj ou, epi tout bagay fini, sa m ta di li. Manmi, a Chama ou pale konsa, ki pral tande w? Kòman sa? Manmi, Chama tèlman pa nan lankyèt, Chama kenbe m sou plas la, l ban m 3 kalòt wi. James, poukisa w fè tout tan sa w ap ban m manti? Epi fè vit pale. Ban m di Chama. Pa manyen m. Fòk ke m pale avè w. Oh! Demwazèl konsa w reyaji menm? Sa w ko wè la? Li poko pran pa m konsa l ap reyaji menm. Demwazèl oh! E kote m sot tonbe a, senti m tèlman ap fè m mal annapre. Jan m wè Chama ye la, Chama ki pran tout talan sa anba pye. Yo toujou di konsa, dlo wè pi dwa e li menm pou pè. Ou panse ou pral foure dlo ladan, l ap antre anndan tou a. Chama, nan vizaj pitit mwen w lave men w lan, pa di m e serye non. Wi manmi, jan w tande l la. Bon, manmi, eseye mete w nan plas mwen. Si, pa egzanp, E pandan ou te soti w ap antre epi lè w vini ou jwenn mari w la ansanm avèk yon lòt fi nan kay la, kijan w t ap reyaji? Ka fè jalou wi. Men, emosyon pa ladan l. Paske lè ke w ap fè jalouzi emosyonèl sa yo, imajine w si zye l te pete. Si lè l te tonbe sou ren l lan senti l te bloke. Ou panse yon senp bagay konsa te ka mete yon sikatris pou lavi? Antoulèka Chama m pa apresye sa w fè a. M pa renmen l ditou. Men manmi, ou konnen, lè ke w ap reyaji avèk emosyon, donk, tout sa yo ladan l. Donk, menm mwen menm tou lè m fin fè aksyon an, mwen m te sezi. Donk, eskize m pou sa. Ebyen, kòm etan done m pap tèlman chita sou diskisyon sa paske m kwè si w vin la ou fin pale ansanm avèk mwen, m kwè m pote konsèy ni pou ou ni pou James, nou ka eseye konprann relasyon n ap fè a. Jis n ap chache ranje nou men pou byen di, ou mande m padon se vre, men M poko santi m gen kouraj pou m ta padone w a 100 pou 100 non. Paske m sansib pou pitit mwen anpil, m redi pou yo anpil. Ou poko marye avèk yon moun, pou se nan vizaj li w ap leve men w e lè w marye avè l menm? W ap annik rele m yon bonjou, w vin pran kadav la? Oh manmi, konsa menm? Poukisa w di sa? Depi yon jalouzi gen emosyon ladan l, gen tout ka ki ka reprezante wi. Si se James ki t ap fè jalouzi pou w te kenbe w li te bat ou konsa, demen si Dye vle l t ap vin mande w padon avèk yon flè, li t ap retounen bat ou ankò. Lè l t ap vini, li t ap vin mande w padon avèk yon bag. Aprè sa, w panse kisa twazyèm fwa konn kisa l t ap pral ba ou? Li t ap annik vini l pran li lonje sèkèy ba ou. Depi n ap fè jalou, fò n kontwole emosyon nou. Se sa k fè yo di, pa pwomèt lè kè w kontan, pa pran desizyon lè w fache. Fòk nou kapab mete tèt nou pou nou konprann kisa n ap fè a. Se pa jalouzi a k ap regle pwoblèm nou an. Pwoblèm nan se nou k pou rezoud li. Ou konprann sa m di w la? M tande tout sa w di yo manmi. E m konsyan ke m te fè yon erè. Men ou pa ka lage tout chay yo sou do m. E James, poukisa w pa pale avè l tou? Pou m ta fè jan de dyalòg sa yo avèk James an prezans ou, fòk se se li menm ki te fwape w. M gen dyalòg m pral fè a James. Sa se bagay lè m kouche m ap pale a pitit mwen pou m fè l konnen kòman pou l aji, kòman pou l pran lavi l oserye. Men pou lemoman, se ak ou pwodui a se li k fè m mal. Ou konprann sa m di w la? M gen pou m pale avè l. Ok, m konprann. Kòm m konnen se mwen k antò, ok. M konsyan ke sa m fè a, m pa t sipoze fè l. Men manmi, sa m fè a, m konnen ke on bò li bon men on bò li pa bon men gen on kote tou li bon. Sa vle di James ap korije pou lavi. L ap korije on fwa pou tout. Fò l konnen lè l renmen ansanm avèk on moun, li pa sipoze gen on lòt moun sou kote. Donk James pa t ka envite m soti, apre sa li rele on lòt fi pou l di fi a konsa pou l ale sou plas la ansanm avè l, pandansetan m te di l konsa m ap panse pou li. Kòm etan done w di gen yon kote sa w fè a li bon, gen yon kote li pa bon, daprè ou menm ou panse se sa ki ka korije James? Se pa sa non ki korije James. Lè ke yon nèg ap leve men sou yon fi, fi ap leve men sou nèg la, se pa sa nou pral korije moun yo, se dyalòg ki korije moun yo wi. Sa k rele konsyans lan, depi w pa gen konsyans ou pap ka korije non. Ou konprann sa m di w la, fòk li ta gen konsyans. E alò, kote w jwenn sa w di a tou? Enben, si w di James rele w, ou di l w ap panse pou li, epi l rele yon lòt moun, siman gen yon moun ki te la ki te tande ki rapòte w mesaj la. Wap jwenn pawòl la manmi. Enben, sa se pa yon pwoblèm jalouzi, se pwoblèm, m kapab di sa, se pwoblèm rankin. Siman se yon moun ki gen yon zye pou ou tou. Manmi, m te la, m anndan tande. Lè Chama ka devwale m kiyès Kiyès moun ki di l ke mwen t ansanm avèk yon lòt fanm nan, m ap gen dyalòg ansanm avè w. Ou poko ap leve menm ke m poko fin avè w. La, okontrè Chama, ou pyeje tèt ou. Ou te gentan fin gen rezon w, rezon an gentan pase anba pye w. Depi w ap fè jalouzi, se yo di, se tripotay ki ladan l, pa gen yon vrè relasyon tande. M pa ka rete chita baze sou sa n ap di a. Ebyen, m pa konnen si James ap mennen w ale, mwen menm m deplase wi. Paske depi kote w di m konsa, tout sa k detay ou te pale ansanm avèk James yo ki koz sa rive la m gentan wè gen yon bagay dèyè bagay la. Bon aprè midi. Sa vle di tout moun leve y ale. Bon, mwen menm tou m pap ka ret la ankò non. Li lè pou m al fè wout mwen. Jean! Jean! Oh. Bon. James? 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 Voici. Kòm mwen pa gen moun la. Kòm mwen pa gen, kòm mwen Jean pa la, donk m t ap di w maten. Kisa m t ap di w? Chita. Ou vle chita pou kisa? Chita, Chama. On fòk? Chama, chita, silvouplè. Silteplè, Chama. Chita. M bezwen pale avè w. Ah bon! Ou te bezwen m chita konsa, epi nou tout nou vire n ale, epi tou ou bezwen m chita ankò. Ou wè sa w ap di m nan la, kenbe l pou ou, oke? La kanmenm m bezwen ale. Si w pa vle tande m, M panse ke ou pap janm jwenn pou tande l ankò. Sa k manke m nan, ou pa konnen l. M swete ke ou chita pou w tande sa m pral di w la. Dayè manmi m te la. Gen kèk bagay ou pale ansanm avèk li. M panse ke ou tande repons li ba ou. Mwen menm fò w ka tande l. Silteplè, Chama. Epitou m ap chita wi, men epitou pale vit. Ban m di w Chama, ou konnen m, m konn toujou ap di w ke m renmen w anpil, pa vre? Wi Chama. E ou fè yon bagay ki pa fè m plezi ditou. M pa di ke sa m fè a li bon. E si se mwen ki te nan plas ou, jan w aji an, m te ka aji konsa tou. Men avèk emosyon sa ou aji an Chama, m pa t ap fè l konsa. Èske se yon moun ki di w ke m te rele yon moun? M te rele Djouna pou m t ale sòti ale kote ou jwenn mwen ansanm avèk li an. Kounya, dcpj ou ye? Yon ankèt w ap mennen la? Si ankèt m t ap mennen, e pa konsa m t ap vin sou ou. E m pa t ap poze w kesyon sa a m poze w la. Talè ou sot di konsa, ou renmen m, ou renmen m anpil, pa vre? Yes. Wi, ou tèlman renmen m anpil, anfen. Ou tèlman renmen m anpil, ou tou montre m wè ou arive twonpe m, pa vre? Chama, mwen pa twonpe w e m pa genyen, m pa genyen, kòmsi, m pa gen ide pou m al twonpe w. E m pap janm twonpe w Chama. James, ou pran m pou makak? Kòm ou pran m pou makak, konn sa pou fè? Achte fig, kale yo met nan men m. Non Chama. Ann pa rive jiske la. Sa w di a, m pa konseye w di l ankò. Jan w wè w vin jwenn Djouna avèk mwen sou plas la Chama. Se nan tèt di wi ki fè w vin jwenn mwen. Poukisa w ap vin fè ti figi w fennen devan m nan? Pou w ka pwouve m ke w inosan nan sa w te fè a? Non Chama. La a, si w di ke m ap fè figi m fennen, ou gen rezon pou di m sa w vle. Paske m te gentan leve m al chita anndan. Ou rele m mwen vin jwenn ou. Si w ap pale avè m konsa la, a bon, ou p ap konprann mwen. Si m t ap twonpe w tou, ou t ap wè sa nan vizaj mwen. James, m te rele w pou m te ka di w m ale. Kòm wè nou tout la, nou te leve nou vire do nou. Kòmsi mwen menm, m san ryen a fè. Bon, kòm tou nou gen tout rezon nou pou n fè sa paske se mwen menm ki te chèche sa, paske se mwen menm ki te vin chita la pou m te pale ansanm avè nou. Nou gen tout rezon nou. Se pa de kesyon nou gen tout rezon nou. Pa gen moun ki di ou antò. Men an reyalite Chama, se paske ou pa vle pou konprann mwen. Prezans demwazèl la, ou tande jan m pale ansanm avèk li. Hein? Mwen diw konsa ke se zanmi m. E jiska nos jou la mwen toujou ap diw se zanmi m. Eske se dèyè do l mwen te di sa oubyen nan telefòn mwen rele w m te di w se zanmi m ye? Oh! Zanmi w, pa vre? Epi lè w te di zanmi w nan li di konsa, li se, li se, ou se mari l, sa vle di l se madanm ou, hein? Chama, ban m mete w alèz. Bon mete l alèz kisa? E pa madanm ou ye la? M ta di bon mete l alèz, mete l alèz ki bò? Men mwen cheri ou wè m anfas ou la. Dayè la m pa gen zanmi ankò la. Si se rival mwen di m pou m konnen. Talè, poukisa w pran m James? Ou pa konn lè yon moun bezwen kraze relasyon yon moun avèk yon lòt? Ou pa konn sa, sa poko janm rive w? Ou poko viv sa? Chama, ann bliye sa. Bliye sa? Ann bliye sa. Poukisa? Paske diskisyon sa yo pap regle anyen. Met tèt ou nan plas ou, m ap mete m nan po m pou nou kontinye avèk menm vitès nou te ye a. Ah bon. Bliye sa James. Bon, Wè, ou konn kisa pou fè pou mwen? Jis di m kisa Djouna sa ye pou mwen. Chama, sa vle di lè manmi m t ap pale la ou pa t tande sa l te di? Non, James, m pa t tande. Ou wè tout sa nou di yo, yo pase la, yo soti la. Ou wè, m pa tande anyen, m bliye tout. Ebyen, si ke ou pa t tande, an rezime, se zanmi m Djouna ye. Ok, zanmi, kòman? Sentimantal? On senp zanmi. On senp zanmi. M wè li on ti jan sentimantal avè w wi. Li menm ki vle. Men, m konnen m gen on angajman. M pa dakò. Ou pa dakò? Non. Mèsi paske w te chita pou tande. Ok. Bye bye. Pa panse jan m te pale avè w la, pa panse pou m pa t.